pou pa depann de moun. Tout sa w ka fè, fè l pou pa depann de pèsonn. Menm lè w jèn w ap travay, prepare vyeyès ou. Pa manje tout sa w genyen. Pa gaspiye tout sa w genyen. Amèn. Tande, tande. Kris ba nèg la, Matye 25, 14, plizyè talan. Youn senk, li ba l 10. Youn de, li bay kat. Li bay youn youn, li antere l. Kris rache l nan men l. Ou konn sa m konprann nan Kris la? Nan kesyon travay la, Kris gon plan pou nou. Pou nou miltipliye. Pou nou fè miltipliye sa l ba nou. Pou nou ogmante sa l ba nou. Legliz tande byen wi. Ou pa ka tout sa w genyen se manje. E m ap pale avèk kèk, m ap pale ak kèk medam. Tande byen. Medam, tout lajounen k ap mache shopping. M nan kò nou kounye a. Medam shopping mwen yo. Ouvè zòrèy mwen pou nou tande m. Pwovèb la di konsa, si jenès savè, vyeyès pouvè. Ou wè w jèn fi, jèn gason w ap travay. Ou pa janm pase yon semèn ou pa nan mòl, w ap regrèt sa ou lè. Pa gon, tande legliz, se la Ayisyen gen pwoblèm nan wi. Gen moun ki panse depi l gon kòb nan men l, fò kòb la depanse. Kòb la pa oblije depanse. Gen bagay ki nesesè, men ki pa itil. Gen moun ki pa dwa pa achte rad ankò. Ah, m pa gen moun, m pa gen moun. Gen moun ki pa dwa pa achte chapo ankò. Paske ou gen tout koulè chapo deja. Gen moun ki pa dwa pa achte soulye ankò. Ou gen tout koulè soulye deja. Ou gen nwa, ou gen ble, ou gen vè, ou gen wouj, ou gen jòn, ou gen pèpo. Bon, di m ki koulè w pa genyen. Ou gen tout stil de talon, pwenti, kare, ti ban, gwo bagay. Ou gen tout ladan. Way! Se legliz, tande legliz. Fò nou pridan wi. Gen de fwa Bondye ba w mwayen pou viv, epi dyab rantre nan nan w, li ba w fwayay, yon fason pou gaspiye. Lespri gaspiyaj est du diable. Gen moun k ap travay tout sa l fè pase. Epi l ap di ke se men l yo lave. Se pa men w yo lave. Se pa disiplin ou pa gen. Pou moun rive nan vi sa a, fò w gen disiplin. Se, ou pa gen dwa pou chak semèn ou nan mòl. Ou pa gen dwa, alelouya, pou chak jou ou nan makèt. Legliz, gen legliz, fò w aprann fè ekonomi. E kòm m t ap di madi tou, gon nivo lajan an ye labank, se pou w retire l, envesti l. Paske Bondye ba w travay la, ou pa oblije fè tout vi w ap travay 30 an, w ap bourike ak moun. M ap redi w li, m te dwe pa di. Gon nivo Bondye ba w djòb la, gon nivo lajan Bondye fè w save, se di l di w, se pou pwòp antreprenè. Bondye vle anpil nan nou pou nou se antreprenè, pou nou run pwòp biznis nou. Olye ke nou se anplwaye, se anplwayè nou prale kounye a. Se nou pou anplwaye moun. Legliz mwen an verite, e pa diskriminasyon. Gen moun w ap travay avè l, se li ki te dwe ap travay avè w. Ou konnen pase l. Ou fòme pase l. Men l aksyonè pase w. Li brav pase w. Li pran risk. Li pran, ou pa vle pran. Bondye di, mesye yo, ban m talan. Legliz tande byen wi. Bondye vle pou w valorize sa l ba w. Valorize sa l ba w la, degouden l ba w la. E m t ap di madi, m ap di ankò, gen moun la ki gen twòp kòb labank. Chache yon bagay ou fè ak kòb la. Envesti yon ti kal ladan l, selon jan w wè l ye, mete yon ti bagay ankò. Se, legliz, gen yon envestisman ou fè, ou ka pa janm travay ak moun ankò. Ou pa oblije depi w antre isi pou fredi fin manje vye jenou. Ou pa legliz, gen djòb se pou w te fè 5 an ladan. Se legliz. Ou wè lè w ap travay ak objektif e konesans, ou gen yon vizyon, ou gen yon bi. Ou panse gran, ou di men sa m bezwen, men sa m vle fè, kreye yon bagay. Chache kèk zanmi de konfyans ki gen mwayen, kreye yon bagay. Fè w konpayi, fè w agency, fè w bagay home care, fè w bagay, fè w bagay. Ou travay di twòp, fè w bagay, panse ak yon bagay. Lajan w genyen an, olye w ap pede achte vye mèb. Gen legliz la, pito w prive tèt ou de kèk mèb pandan 5 an. Aprè 5 an, w achte. Gon legliz tande, gon bagay ou bezwen atenn, se pou prive tèt ou menm de manje. De kèk bon manje. Gon objektif ou genyen, se pou prive tèt ou de kèk talon kikit. Gon objektif ou genyen, gon bann vye kat de kredi, kat de kredi, kat de kredi. M ap pale avè w aswè a kat de kredi. Gon objektif ou genyen, si w pa boule vye kat de kredi sa yo, ou p ap janm rive anyen nan vi w.